Enjenyè, enjenyè, men bandi pran madanm, men bandi ap atake madanm ou la wi, bandi, paske pandan l nan telefòn avè m nan, mesye yo potko al a madanm mwen. M di, kòman yo, vòlè ap atake madanm mwen an? Li di m, non, wi, vòlè ap atake madanm ou, m wè yo pran la. M di, kote yo? Yo di, men yo fèk vire avè l. M di, se pa vòlè k ap atake l, se kidnape y ap kidnape l. Li di, men wi, genlè se kidnape y ap kidnape l. Yo pran m devan baryè lakay mwen, nan Lilavwa 49. Yo rete nan menm Lilavwa avè m. Yo fè sou wout pou al sòti Bedè. Men yo pa rive Bedè. Yo rete tann avè m nan yon raje pou l te ka bon lannwit. Epi gen youn ladan yo ki di m konsa ke pou dat m ap veye w! E mwen konnen ni lè w rantre, m konn lè w soti, m konn kote mari w e kòmsi nan travay, mwen konn nen biznis ou, m konn tout detay. Se jodi a se te pi bon moman pou m te pran w, men m ap veye w lontan lontan. Se sou yon katon m te ye nan yon ti kwen, zye m te bande tou, si m gen pipi m te fè l la, tout bezwen ou fè l sou menm ti kote an epi Donk, se te sa. Epi nan demen, demen aux environs de 7 heures, epi yo rele mwen, yo rele mwen, yo di mwen ke, bon, madanm ou nan men nou, ou konn sa deja. E, èske ou gen kòb pou nou? Èske ou gentan, ki konbyen kòb ou gentan sere? Konbyen kòb ou gentan kite la pou nou? M di, a bon mesye, nou konn bagay yo, e bagay yo pa fasil pou jan nou panse a. Men m konnen depi madanm mwen nan men nou, fò m jwenn yon bagay pou m ba nou kanmenm. Paske yo te mande m 200 000 dola ameriken. Donk, nou desann, nou negosye, nou negosye, nou negosye. M gen zanmi, m gen fanmi, moun yo la ki tèt cho la, sa k laba, voye kòb, voye sesi, voye sela, nou negosye. Nan samdi swa pou rive dimanch maten, nan maten, dimanch maten, 1 è, 2 è di maten. E m peye ranson an, byen antandi. Epi, telefòn mwen sonnen, komisarya de la Croix-des-Bouquets rele m. Yo di m ke madanm ou avè nou la, e ravisè yo te lage l anndan yon kote, e lapolis, anfèt, popilasyon nan zòn nan te rele lapolis. Paske popilasyon nan zòn nan kenbe l, yo rele lapolis vin pran li, lapolis vin pran li, epi li nan komisarya a vin chache l. Epi lè m rive vrèman, m wè Diane nan komisarya. Donk se te vrèman, sa se te yon gwo moman, se youn nan pi gwo moman nan vi m. Mwen te sekretè jeneral Federasyon Ayisyèn Badminton. Mwen te manm komisyon fanm espò nan Komite Olenpik Ayisyen. M te trezoryè Akademi Olenpik nan Komite Olenpik Ayisyen ankò. Epi mwen se vis prezidant Asosyasyon Frankofòn Badminton de zòn Karayib la. E anfèt, al viv nan yon lòt peyi, m pa t di jamè non, men se pa t bagay ki te nan tèt mwen vrèman. Gen de zanmi lontan, fanmi k toujou ap di Diane ke si w gen tout mwayen sa yo, mwen pa konprann pou Ayiti toujou, paske sa w ap rete fè? Ke peyi an pa t bezwen yon bagay sa yo, kòmsi sa pa t janm te nan tèt mwen vrèman. Mwen te kreye ti biznis mwen pou m te fonksyone. E kòmsi mwen te toujou kwè ke wi peyi an pa bon, men e l pa ka rete konsa, so sa ka chanje. Se ke al rekòmanse yon lòt peyi pa t nan tèt mwen kòmsi pou mwen te fè l britsoukou konsa epi kòmsi san preparasyon anyen pou lavi m chanje konplètman kòmsi non, ditou pa. Jiska prezan m poko ka dijere sa. Madanm mwen gentan asimile l, dijere l. Men mwen menm m poko ka dijere l. Tout mwa menm, tout, kòmsi tout dwèt zòtèy mwen, tout sa k gen nan mwen menm aktyèlman la nan Ayiti. M se enjenyè, m t ap travay nan konpayi, anfèt, m still ap travay nan konpayi an, byen antandi, m a distans. M pa konn si w konn wè de gwo kamyon sitèn ki konn ap transpòte gaz ki klere, klere, klere nan lari a. Donk, se yon konpayi ki rele Inocar, ki pa lasuit vin chanje non, ki vin rele Inogo, ki fè kamyon sa yo. E mwen menm, se mwen menm ki, anfèt, m se enjenyè an chèf konpayi sa, e m kòmanse, se mwen ki kòmanse avè l. Ou konprann? Donk, se yon bagay ki trè inovatè, se yon konpayi ki ranpli davni, ki te gen yon pakèt bagay ke n ap fè nan kominote an, ou konprann sa m di w lan. E nou tèlman te ap fè yon seri de bagay, moun pa t janm te ka kwè ke se Ayiti ke kamyon sa yo fèt. Tout moun ki wè yo di non, kamyon sa yo se de kamyon enpòte ke yo ye, sitèn sa yo se sitèn ke enpòte ke yo ye. Men non, se de sitèn ki fèt lokalman pa de mendèv ayisyèn, pa de enjenyè ayisyen. Tout bagay yo se Ayiti. Bien entendu, les matières premières, nou te oblije enpòte yo, ce que tout le monde fait. Ou konprann? E pi, donk, se sa. Donk, answit, mwen te ap travay avèk madanm mwen tou nan Fédération Haïtienne de Badminton. E m te vin vis prezidan Fédération Haïtienne de Badminton. Donk, mwen te konn ap eseye fè devlopman nan badminton nan, ou konprann sa m di w la, vwayaje, al patisipe nan yon seri de bagay. M te patou atravè lemonn, an Oseyani, an Chin, an Azi, un petit peu partout. Nou te vrèman ap bouje, nou te vrèman ap bouje. E m pa panse ke jan nou te ye Ayiti a, se pa tip de moun sa ki leve du jour au lendemain yo kite peyi a. Ou konprann? Se tip de moun ki vrèman te ka pote yon bagay pou peyi a. Paske nou te gen yon seri de kantite de jèn ke nou t ap ede, nou gen yon kantite de jèn ke atravè federasyon an ke nou fè vwayaje, al fè, al patisipe nan yon seri de aktivite entènasyonal, ou konprann? E la nou pa la ankò, e m si ke federasyon o pwen mò, pratikman, pa vrèman gen okenn anyen k ap regle. Nan peryòd ke yo kidnape Diane nan, nou te gen yon bèl pwojè ke mwen menm ak Diane nou t ap lanse. Kisa l te ye? Se te lanse yon mini factory, paske nou se yon mini factory ki ta pral pwodui des prêt-à-porter, des habits prêt-à-porter. Tout était set up, tout bagay te set up. Donk, nou te efektivman, nou te al Sendomeng pou n te set up factory sa a. Al achte machin an Repiblik Dominikèn, al achte yon seri de bagay, achte yon seri de twal, achte yon seri de bagay pou n te set up yon factory, m achte jeneratris dyezèl, yon ansanm de bagay ke n achte, prepare yon espas, paske lakay nou la un petit peu gran, nou prepare yon espas pou ke nou kòmanse. E nou te menm kòmanse pase de moun antrevi, de moun ki te pral koud antrevi, pou ke yo te ka vin travay nan semèn. E Diane ka di w ke machin nan ke yo te vòlè, paske yo vòlè machin nan tou, fò nou di sa, yo te tou vòlè machin nan tou. Machin sa, Diane te fèk sòti, ki kote te sòti? Se menm jou an tou ke mwen sot achte tout, wi, men ki tout bagay de biwo nan Antoine Car Wash. Li te achte tout bagay de biwo, pou bagay pou te fè kontabilite, pou peye, pou nou fè payroll, pou nou fè yon seri de bagay, pou nouvèl antrepriz sa. Paske nou t ap kòmanse nan lendi. Nan lendi, nou t ap lanse yon antrepriz. Epi nan lendi, nou t ap kòmanse. Tout bagay nèt te kòmsi set up, set up, tout envestisman an te fèt deja. Tout sa ki te pou fèt fèt deja. Donk, se tuer dans l'œuf. Avan menm ke nou demare. Men se domaj, se domaj paske moun ke nou t ap anplwaye yo, se de moun nan zòn nan. Donk, nou t ap kòmanse avèk yon dizèn de moun. Donk, ta pral gen yon dizèn de moun ki ta pral gen yon anplwa. Ok, Dorian, ok. Yon dizèn de moun ke nou ta pral bay yon anplwa. Menm si li pa t ap yon gwo salè, men li t ap omwen salè minimòm nan. Èske w konprann? Men malerezman, tout bagay kraze. M fè bote, m retire tout machin yo nan kay la, m fè moun gade yo, m retire tout bagay, m di, moun yo pa bezwen sa. Peyi a pa bezwen sa, peyi a poko prè pou sa. Donk, ann met sa de kote. Donk, m potko prè pou m te kite peyi a. Bon, e, antanke pwofesyonèl, e, se pa yon bagay ki twò difisil, li pa t twò difisil. Paske, de tout fason, on est au Québec kanmenm. Donk, on nan yon pwovens kote ke, ki vrèman kosmopolit, kòmsi ou jwenn yon divèsite de bagay, ou jwenn yon pakèt bagay ou ka fè. Epi, on est francophone. E answit, e chans pou nou tou, nou pa te vini san anyen ditou, ou konprann? Donk, nou pa t kòmanse from the bottom, nou pa t sòti anba nèt, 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 nèt. Gras a Dye. Donk, nou te rasire ke nou mete yon seri de bagay an plas pou ke nou ka sòti tèt nou. Men la, m panse ke nou plizoumwen stab, e nan tout sans. Relasyon nou, mwen menm avèk madanm mwen, pitit nou, pitit nou nan gadri, du point de vue économique, se pa move egalman. Donk, wi, ça peut aller, ça peut aller. Se pa sa m te reve, bien entendu, paske m estime ke cette vie-là est trop monotone pour moi, paske m te plis ap bouje, m te plis nan sòt de, nan fason m t ap bouje, m te un petit peu pasi pala, m te santi ke m te plis enpòtan. Ou konprann sa m di la? Vrèman, m te plis enpòtan, moun k ap rele m tout lajounen, m gen konpayi petwolye sa ap rele m, m gen tout moun k ap rele m un petit peu partout. Donk, dèfwa ou fè yon ti rekil, ou di, èske se mwen menm ki gen tout enpòtans sa? Ou konprann? Men la, la, on te dit, ressaisis-toi, ok? La, tu es sur terre, ou sou tè, ou konprann sa m di w la? Resezi w, tu es au Québec, e bagay yo, yo ka bèl pou ou, men w ap fè bagay yo step by step, ou konprann sa m di w la, pou ke ou al kote ou prale. Peu importe sa w ka fè, ou pa kab ale nèt. Ou konprann? E ou pa ka ale nèt an swa. Finalement, c'est chez toi, quoi. Ouais. Et là, c'est pas chez moi. Men, e fòk sitiyasyon yo chanje.